Bon, Frè Renel, m fè videyo, m fè videyo pa w, w ap jwenn mwen sou Facebook, Frè Renel Haïti, w ap jwenn mwen sou Twitter, Frè Renel Haïti, w ap jwenn mwen sou Instagram, Frè Renel Haïti, w ap jwenn mwen sou Facebook, Frè Renel Haïti, e w ap jwenn mwen bò lakay ou tou, ou konprann, Frè Renel Haïti, e selon kote w ye a. Bon, sa m vin la, e m gon bagay ki pase yon patnè m yè swa, so m vle vin share li avèk kominote a, pou sa pa rive nou. M gon patnè m, misye toujou, misye sou Facebook mwen, ou konprann, tout tan, ou konprann, misye toujou voye email ban mwen, sa k ap fèt frè Renel, nou ret nan menm zòn, ou konprann, e m pral nan fèt, èske w vle ale? So, m di pa gen pwoblèm, ou konprann, misye di ann al nan yon klèb, m pa gen pwoblèm, ou konprann, ou konprann, m di an m ale. So, nou bwè, danse, ou konprann, pou ki bann feeling anndan, ki bann bèl timoun, epi n ap retounen lakay nou. Pandan n ap retounen konsa men nou fè aksidan. Ou konprann? Nou fè aksidan, machin frape machin nou an byen fò. Men misye kounye a la machin nan frape misye pi mal. Mwen m pa t gentan gen anyen. Ou konprann? Sa k avè m nan, ou konprann? Sa k avè m nan gentan kouvri m. Ou konprann? Sa k avè m nan. Ou konprann? So kounye a la, misye pa ka pale, se mwen menm k ap pale pou misye paske misye blese nan kou. Yo mande m ki non misye. Sou Facebook, non misye se That Real Nigga. That Real Nigga. So kounye a la, m di first name That Real, last name Nigga. Ou konprann? M pa manman nèg la, m pa papa nèg la, sa m wè sou Facebook la, se li m di. E yo gade m diferan, yo di m non, this is not a name. M di well, that's the name I know. Ou konprann? Se non, e non sa m konnen. So mezanmi, e fò gon, m pa di w met tout non w sou Facebook non, pase ou granmoun ou fè sa w vle. Men, fò moun ki ap soti avè w yo, moun ki konnen w yo, zanmi w yo konn vrèman non w. Ou konprann? Nèg la gen 32 zan, l ap viv kay manman l, li p ap peye pyès bil, li p ap travay, li rele tèt li that real nigga. Nigga, you ain't real, you a fake nigga. Ou konprann? Fanm nan ap travay, chak maten l al leve, l al travay wi. Li mete sou Facebook li, li chanje non l, li ekri boss lady. Bon, ki biznis ou genyen? Ki biznis? Non, esplike m, ou konprann? Esplike m si w gen yon biznis. Di m, that boss lady. Ou konprann? Ou konprann? Ou pa boss, ou se yon anplwaye. Ou konprann? Ou konprann? Antouka, mezanmi, moun k ap rele non yo gangster name sou Facebook yo, ou konprann, koupe m sa sèk. Ou konprann? Ou konprann? Koupe m sa. Ou konprann? Ou konprann? Don't, ou konprann? Don't, ou konprann, anglè wi, anglè wi. Don't use a name that you can't, ou konprann? Ou konprann? You can't. Anglè wi, anglè wi, ou konprann? You can't, ou konprann? Ou konprann? You can't. Ou konprann? E non an, m konnen m pa anglè, ou konprann, anglè m, ou konprann, limite, m pa pale gwo anglè. Ou konprann? Don't use a name you can't handle. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? That real nigga. Epi, kay manman w ap viv. Epi, se fanm k ap okipe w, ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Kòman? Ou konprann gon jan w ye. That real nigga, kounye a la, men misye lopital la, m pa konnen non towo a, tout papye misye, yo ekri that real nigga. Pou non misye. So mezanmi silvouplè moun kap chanje non yo sou Facebook la ann ann so lè yon bagay pase w fò w gon moun ki avè w ki konn non w so yo ka al nan radyo yo ka al nan televizyon pou y al chache fanmi w kounya la yo pa konn kiyès ki fanmi towo a ou konprann mwen m pa konn kay nèg la pou m al di manman l ou konprann men sa k pase l la. Ou konprann, se li ki te vin chache m, ou konprann. So kounye a mezanmi tanpri. Ou konprann, afè bagay ap chanje non, bay non gwo, gwo non. Ou konprann, ti chen toujou bay, yo di konsa ti chen mouri gwo non. Ou konprann, kounye a la men towo a lopital la, that real nigga laying down in the hospital bed. Ou konprann, in the hospital bed. An anglè ki ka tonbe la, ou konprann. Antouka mezanmi jere w, gon jan w dwe ye. Ou konprann? E pito rele non le sang de Jésus. Ou konprann? Ou konprann? Jezi a vin sove w. Ou konprann? Rele tèt ou that real nigga. Kounye a, men w kouche sou kabann lopital la, la, yon moun k ap fè anyen pou ou. Ou konprann? Ou pa real nigga. Ou konprann? Ou fake. Ou konprann? Antouka, mezanmi, ou konprann? An gon jan w dwe ye. Ou konprann? An jan w dwe ye. An, antouka, frè Renel, m fè videyo m, ou konn bagay la, fè videyo pa w tou. E sispann bay tèt nou gwo non sou Facebook. An, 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 sispann bay non nou, an, kò twò gwo non sou Facebook. An, so m fè videyo, m fè videyo pa w, an, mwen menm non m, an, tout moun konn non m deja. An, pito, bon, pito rele tèt ou frè Renel, an, Jezi a vin sove w. An, ap rele tèt ou boss man, boss lady, that real nigga, an, an penpeng, mande w kiyès l ap penp, an, ou kay manman w w ap dòmi toujou rele tèt ou penpeng. An, kiyès w ap penp? Antouka mezanmi, an, e sa m te vle lage pou nou la, gen non pa bay tèt ou. Ok? Ay, an, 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 sa m di w la, an, gen non pa bay tèt ou. An, an, ou la, ok. M ale papa. Kounya la men nèg la lopital la m pa ka fè anyen pou li. M ale.